Bondye beni legliz la aswè a. Ann di mèsi Senyè. Nou kontan rewè w ankò difèt ke ou rete. Kòm di Jezi, nou chwazi la bòn pa. Nou chwazi pozisyon ki pi agreyab la. Nou chwazi yon espas pou nou vin tande lapawòl. Mwen kontan wè nou. M kontan wè nou staff la mesye. Dimanch m t avèk nou, m fon semèn avèk nou. La e pa pou piti dekwa m vini sa avèm. Depi dimanch m avè nou. Fon semèn avèk Sent Bizenti. Non m poko avè nou toujou. M kontan wè nou. Kisa m pral di de plis? Lè w fin kite pastè Yves pase yon kote, tout lòt predikatè pase sou yon sèl sijè. Atò mwen menm sa m pral gen pou m di ankò? Ann panse gen pawòl ankò? Lè nèg sa yo fin pase ou prèske pa gen anyen pou di ankò. Nèg sa yo gentan fin pale. Tout sa m ta pral di a nèg yo gentan di l. Sa m pral di ankò? Bondye beni legliz la. Pandan tout yon semèn, ou tande divès predikatè. Kisa m pral di w ke w poko tande ankò? M pa kwè non. Men kanmenm, piske yo ban m posiblite a, m ap pale. Nou avèk legliz la, jan nou di a, nou fè sakrifis la kanmenm paske gen plizyè aksidan ki te pèmèt nou pa t ap ka prezan, men Dye fè gras. Nou rive an reta, men nou la. N ap mande legliz la kapab kanpe e avèk nou la pou ke yo kapab idantifye. Legliz pa m nan wi tande, ou wè sèvitè, oh ou tou mache avè l tou. Mèsi, mèsi. Nou mèt chita. Se legliz evanjelik de Jezi Kris. Li sitiye Las Tablas, El Carmen, anfas kolèj la. Nou la. Dye fè nou gras, nou la n ap milite. E 20 me la, 22 me k ap vin la pral ba nou 5 an depi Mèt la ap fè gras lòt bò a. E demen maten nou konn fè jèn òdinè, jèn chak tan gen konje nou fè jèn kote lòske moun malad, moun an difikilte vin chache gras. Men demen si Dye ve, n ap fè yon lòt bagay, se yon jèn de padon, se yon jèn san manje, e moun k ap chache gras. Se jèn sa demen si Dye ve n ap fè nan moman sikonstans lan pou ke nou kapab rekonsilye avèk Dye. Se sa k fè demen si Dye ve l diferan e legliz la tout antyè e demen si Dye ve nou menm n ap jene. Se sa k fè ke m pa ka di èske m ap la nan aprèmidi paske aktivite pa m nan se nan maten, men piske mizisyen m yo la pandan tout semèn nan, m panse ke se mizisyen yo la, m la kanmenm. Ban m avanse non, nan ti tan n ban mwen. Bon, ou konn sa k bèl la? Menm telefòn m pa gen. Si m pa gen telefòn, se ke m pa gen lè. Depi nou wè m egzajere, fè m siy. Bondye beni legliz la. Matye chapitre 27, vèsè 51, 52, 53. Et voici, le voile du temple se déchira en deux, depuis le haut jusqu'en bas. La terre trembla, les rochers se fendirent, les sépulcres s'ouvrirent, et plusieurs corps des saints qui étaient morts ressuscitèrent. Étant sortis des sépulcres, après la résurrection de Jésus, il entra dans la ville sainte, apparut à un grand nombre de personnes. Mèsi, e nou menm nou tire tèm revèy la nan Mak chapitre 15 vèsè 33 a 41, men mwen menm li te jije nòmal pou m li nan Matye pou nou. E se otou de sa ke mwen vle enimere e pale nan kèlke minit ke nou ban mwen. San nul dout, yo pale de vwal, e ansanm de predikatè ki te devanse m yo deja, yo te gentan pale. Men pèmèt mwen fè pleonas la pou nou di ke te genyen yon tanp ki te gen twa pati ladan l, prensipalman parvi. Parvi a se espas kote yo te resevwa pèp la. E dezyèm etap la se lye sen, kote lè sakrifikatè ye. E dènye twazyèm etap la se te lye trè sen. Mentnan, yo pale poukisa vwal sa dechire. E youn nan grenn pawòl ke m ap di pou m entwodui, se ke pou nou lè kretyen, vwal sa chire pou n jwenn libète. Men pou lè payen, vwal sa poko chire. Ah, legliz la, ann kòmanse trè klè. Pou nou lè kretyen, sa senbolize libète. Men pou lè payen, vwal la ankò egziste. E se sa lapot Pòl pral di nan 2 Korentyen chapit 4 le vèsè 3, li di, pou nou, pou nou, pou nou, payen an, li wè nou se de jan fou. Paske zye l ankò bande, osinon zye l vwale, li poko ka wè, li nan obskisi, li nan nwasè. E nou menm jodi a, nou prezante n pou n di n ke vwal tanp lan dechire. Mwen di pou lè kretyen, vwal tanp lan dechire, men pou lè payen, vwal la ankò egziste. Kounye a, si nan enimerasyon m yo, ou jwenn nou nan de kondisyon, raple ke w toujou nan de menm sitiyasyon ki rann ke vwal ou a, li poko, li poko chire. Men frè e sè, semèn sa a, yo pran l, yo deklare l se yon semèn sen. E youn nan choz ke m ta di, se pa semèn nan ki semèn sen, dabò an pati nou gentan fè erè. Youn nan pi grav erè n fè, 3 jou yo pale ke Jezi rantre a Jerizalèm, si Jezi antre a Jerizalèm dimanch, Jezi pa ta dwe mouri le vandredi. Sa se premye grenn manti m gen nan men. Paske kalandriye k ap fonksyone a, e pa li menm n ap fonksyone avè l. E si se kalandriye grèk yo n ap swiv, jodi a, e pa jodi le jou vandredi a pou yo ta di m Jezi mouri. A, legliz la, gon bagay m vle atire atansyon nou. Paske nou menm, M ap pale w ansanm de jan nou gen yon semèn kote n deklare l, wi, se lamò de Jezi Kris n ap fete. Pa gen pwoblèm. Men m la nan semèn sen an kounye a. Si m nan semèn sen, a bon, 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 ban m fè n raple yon bagay. Nou raple n ke Jezi Kris ap rantre Jerizalèm triyonfalman. Lòske moun yo, yo dakò pou yo mete rad, pou yo kenbe yon sanm de pye bwa nan men l. Sa fèt yon jou dimanch. Legliz la lwen wi, bon se pa sa m t ap eksplike bò isit la. Mentnan, la deja, sa dire anviwon 3 jou. Si l dire 3 jou, sela vle di li pa ka rive nan jou vandredi, l ap rive jedi. Alòske, mentnan nou menm de nos jours, yo fè n konprann ke n ap kòmanse apati de vandredi. Men ann kite sa la, m pa rantre la. Pou mwen, ann kanpe la, pa gen semèn sen. Men nou ka pale de la mort de Jésus-Christ et la résurrection de Jésus-Christ. Bondye beni w. Ou konn sa k fè m di w li? Se paske gen twòp moun jiskaprezan, vwal li ankò rete. Paske demen si Dye vle, li p ap manje vyann. Paske si l manje vyann, l ap manje kò Jezi. Jiskaprezan, vwal tanp ou an poko chire. Paske w toujou rete nan menm koutim nan, nan menm mès la, nan menm defo a. Paske ou di, laplikasyon payen, veye pou wè sa payen fè kretyen fè l. Epi, kote kretyen, payen te renmen Bondye, payen te renmen Jezi. Bon, l pa renmen l, epi w dakò fè l. Bon, demen si Dye vle, bon, kòm m p ap la. Men si w ta pran le swen, apati de vandredi, samdi, pase kay yon moun, mande l yon ti moso vyann. L ap di w, ma mesye, ou bezwen m tchwe Jezi yon dezyèm fwa? Bon, mwen menm m ap fas a nou pou m wè si gen moun k ap vin lakay mwen. E lè sa a, m ap wè si gen moun ki kretyen vre. Paske, lè m ap fè asado, m ap wè figi moun k ap di m se Jezi m ap kwit. Si, jiskaprezan, ou deklare sa ensi, vwal tanp w la, li poko dechire. Paske w dan linyorans, ou gon tradisyon w ap aplike ki pa menm pou ou. Men pèmèt mwen avanse, piske m p ap gen tan. Gen de bagay ke m pral atire pou m raple m pou m antre nan tèks nou an pi rapid. Yo di pandan vwal la tanp lan ap dechire, gon aksyon k fèt. Li pa chire an 4 mòso. Li chire an 2 mòso. E lè l ap chire, li byen òdone. Li soti anlè, li rive antè. Kounye a gon bagay ki atire atansyon. Lòm gen 3 etap yo travèse. 3 rele 3 dispansasyon, si w vle ajoute l konsa. Nou genyen sa yo rele lalwa. Nou genyen lagras ke n ap viv mentnan. E n genyen sa k rele milenyòm ke n gen pou n rive trè byento. Se 3 etap legliz la, osinon lemonn konnen espirityèlman. Mesye yo ajoute dot. Men pèmèt mwen ret la. 1, sa k fè vwal tanp lan chire an de, se pou Jezi Kris mete fen ak lalwa. Sa se premye bagay. Li chire 1, pou l di, gade, Li kòmanse depi anlè. Ou konn sa k fè l kòmanse anlè? Paske gen yon Mesi ki soti anlè pou l vin sou latè. Li vin dans le lieu inférieur pou ke lòm ka konprann li. Sa se premye sa m vle atire atansyon. Li chire an de pou l mete fen avèk lalwa. Li chire an de pou l di, gade, ou fini la lalwa pou ke lagras kòmanse. Paske dan lalwa, pou ke m te mande Dye padon, fòk mwen te oblije itilize yon entèmedyè, yon sakrifikatè pou t al mande padon pou mwen. Men mentnan, sur la grâce, lòske m peche, m kapab plonje pou ke m di Dye, mwen peche, mwen fè yon bagay ki pa bon. E nan menm moman, Mèt la, li la, li tande m epi l padone m. M pa bezwen pyès entèmedyè ki pou al entèsede pou mwen, paske mwen gen relasyon avèk Dye. E se yonn nan grenn bagay m pral di w, si gen yon avantaj nou lè kretyen ke n jwi di fèt ke vwal la chire, se paske jodi a mwen avè w nou gen aksè pou n al kay Bondye. Ann di alelouya! Se yonn nan libète ke m vle n jwi. Si vwal tanp lan pa chire, pastè yo t ap wa. Ah, legliz la pa bon, ou pa konprann kote mwen rive la. Si vwal tanp lan pa chire, tout moun te ka fè enteresant. M te ka konprann nèg ki gen posiblite pou yo pi wo yo, yo t ap kontinye trete n. M ka konprann kounye a, mesye yo, si vwal tanp lan pa t chire, ou t ap toujou rete nan menm sitiyasyon. Poukisa? Paske jodi a, pou w te kapab rankontre nan pwoblèm, nan soufrans ou an, ou t ap bezwen yon pastè pou vin di, vin lapriyè pou mwen, paske m pa ka jwenn Bondye. Mwen peche, entèsede pou mwen. Men jodi a, pandan m peche a, mwen rekonèt li, paske m gen Sentespri ki vivan anndan m, e piske m peche, m gen aksè pou m al kot Mèt la, epi kout sa di m plonje, epi m rekonesan, epi Mèt la pase men nan tèt mwen epi l di, fini, pitit mwen, e peche w yo padone. M pa bezwen tann yon ane. M pa bezwen tann yon ane pou m ale nan menm enstan. M peche, m mande Dye padon epi l tande m. Gon bagay ki fèt pandan vwal tanp lan chire, gen plizyè aspè. Mesye, èske m ap gen tan? Èske m ap gen tan? Nan entwodiksyon m, m poko janm antre nan devlopman non, mesye. Pandan vwal tanp lan chire, nan tèks Matye a, li di, Voici, le voile du temple se déchira en deux, depuis le haut jusqu'en bas. Bon, premye aspè, yo di m ke latè a li tranble. Mentnan, pou m fè w konprann fenomèn ki fè latè tranble, fò m ta oblije retounen ankò nan Jenèz. Paske nan Jenèz 3:15, Adan pèdi relasyon ke l te gen ak Dye, ni Èv. Mentnan, Satan bon sou mesyedam yo. E piske l fin bon sou mesyedam yo, l panse l bon sou Jezi. E vwala ke, ki premye privilèj li genyen, pa bliye nan sanksyon ke y ap bay mesyedam yo, yo di yo, gade, ou pral mouri, lòm p ap ka kontinye viv ankò. Mentnan, lamò pral vin youn nan pinisyon pou lòm. E vwala ke Satan gen kle lanmò nan men l, l ap gouvène. E premye aspè Dye fè, w ap wè kou l fin fè kri a, li mouri, premye sa k pase, vwal tanp lan dechire, li mete l an relasyon. Dezyèm aspè, tè a tranble. Tè a tranble 1, poukisa? Paske gen yon fòs siperyè k ap fè yon bagay anba tè a. Bondye beni w legliz la maten. Mentnan, gen yon fòs ki pwisan k ap desann k al regle kèlke choz. Se yon bagay ki difisil, men espere mwen fè w konprann. Yo di m, pandan vwal tanp lan fin chire, yo di m tè a tranble, les rochers se fendirent, les sépulcres s'ouvrirent, et plusieurs corps de ceux qui étaient morts ressuscitèrent. Ah, kounye a kanpe la. Mentnan, plizyè sen ki te mouri a, pandan ke vwal tanp lan fin dechire, tè a tranble paske gon fòs k ap rantre. Li di, moun ki te mouri an Kris yo, yo resisite. Kounye a, m pa konn konbyen moun kounye a, si jodi a, yo te mouri nan yè, èske yo t ap resisite? Ah, m poko rantre nan mesaj mwen toujou. Se parèt m ap parèt. Li di, moun ki mouri an Kris yo, kisa yo fè? Yo leve. Poukisa? Paske Jezi deklare, li di, O mò, où est ta victoire? Ah, legliz la poko konprann sa m ap eksplike maten an. Gade, nonm sa, lanmò, gen yon bagay nan. yon fenomèn nan mistik lan, misye rele Bawo Lakwa. E mèt bawo l ye, misye gen sa k rele kle lanmò. Men devan nonm sa, pa gen bawo samdi, pa gen bawo lakwa, pa gen sejou dè mò, pa gen lanmò devan nonm sa, lanmò mèt ajenou. E lòske misye desann, li kanpe pou l di Satan, gade, bawo, ou te gen kle lanmò nan men w pou te domine. Men mentnan, piske m fin mouri, mwen pran kle lanmò. E li remèt li ak legliz. Se premye privilèj legliz la jwenn. Ann di mèsi Seyè. A wi, lè l desann, li di Satan, m rache kle a nan men w. Kounye a m bay li avèk ou. E piske Dye dakò, li, Jezi dakò, eskize m, li pran kle lanmò, li ofri l ak legliz la, kisa w fè avèk li? Se pou tout rezon sa ki fè m deklare nan lè sa, konbyen moun pou yo vwal la kontinye rete. Mèt la desann, lanmò, men moun ki resisite, bagay la terib, moun ap rele, moun ap pale, paske gen yon lòm ki gen kapasite pou l desann nan pi pwofondè latè e pou l resisite moun ki te deja mouri. E sa privilèj nou, si n ta gen pou n ta selebre, e pou n ta di wi, men ki viktwa lanmò Jezi ba nou, e gras avèk lanmò sa, men ki sa li ye. E lòske l desann nan pi pwofondè, nou konprann, pandan l desann nan, li rankontre dè ansyen yo. Ey, mesye ki te dakò pa souye rad yo, li rankontre yo pou l di, mesye, al repoze n nan le sen d'Abraham, m ap vini. E se sa k pral akonpli pou di les morts en Christ ressusciteront premièrement et nous les vivants, nous serons. Ah, legliz la pa konn anyen, mesye. Ah, si se moun ki restore, se moun ki pral nan syèl. M t ap renmen di, ann di mèsi, Seyè. Oh, gade, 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 li di lè sa fini. Piske m di w mèt la pou fè yon lòt sesyon, l ap fini avèk lalwa, tout moun sa yo dwe resisite. Men depi se moun ki ret nan lagras ki mouri yo tout ret la. Tande, men premye moun yo resisite, yo osen d'Abraham. Y ap tann moman, y ap tann vwa twonpèt la sone, y ap tann kilè pou zanj yo vini sou lè nye pou y al rankontre mèt la. Men lèse m di, pandan Jezi Kris fin pran kle a, se la m vle rive ansanm avèk ou. Li remèt li avèk legliz. E lòske l remèt li avèk legliz, m pral konprann yon bagay ki trè enpòtan isi. Si mèt la desann nan pi pwofondè latè, li remèt kle a. E pa avèk Sen Pyè l remèt kle a. Bondye beni legliz la maten an. Se pa avèk Danmbala l remèt kle a nan lè sa. Li pa t remèt kle a avèk demon yo, men l te remèt li avèk legliz. E a ki sa l pral di? Li pral di, gade, avèk kle sa a, mwen gen libète pou m ouvri tout sa m mare. A, legliz la pa konprann avè m. Sou tè a, epi l mare nan syèl la. Ebyen, si m gen ase de pouvwa pou m mare dè choz sou latè, jodi a m pa ka nan pwoblèm mwen ye a. A, legliz la poko konprann sa. Gen bagay m pa ka dakò l. E se sa m ap kòmanse di pou m rantre pi byen. Gon bagay ki pase, piske m gen kle. Gade yon bagay nan Jan chapit 14 vèsè 12. Li di, en vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Il en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Men, mentnan, si l di m konsa, m ka fè plis ke Jezi, jodi a, m p ap dakò pou di mirak la pa posib. Wi, mirak posib, paske Sentespri la. E piske Sentespri la, nou gen pouvwa pou n mache sou baka. Paske pwisans lan li la. E se sa l va di nan Mak chapitre 16. Li di, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. E jodi a, se la m ap di w, si w wè w twouve w nan sitiyasyon, malgre medikaman w bwè, ou toujou ret ladan l, lèse m di w, ou pa gen kle, vwal tanbou an toujou la, ou toujou nan fènwa, ou toujou nan nwasè. Gon bagay ki pase, non sèlman sa fèt, moun ki mouri yo benefisye, yo leve. Men gon lòt bagay yo di m. Li di moun ki te alantou yo, yo etone. M te di nou sa. M te di m ap retounen avèk mo sa. M pa konn konbyen moun maten an Dye vle etone moun. Ah, Bondye beni w legliz la. Gade, m vle pou onksyon m gen an travèse w. Dye vle etone moun. Ah, legliz la pa konprann. E la m panse manman, toutan m pa pale avè m, fè plis tan wi. Pito nou avè m pou m pa koze. Vwa t ap chire l ba nou libète. E l di, jodi a anpil nan nou lib, men demon fè nou esklav. Ak kisa? Li fè nou esklav paske nou pa konprann efikasite la puissance que Dieu a investi dans l'église. Piske Dye li menm, li pa gen lòt opsyon, li pa gen lòt pèsonaj sou latè ke legliz, ke l reprezante kòm epouz li. E trè byento li gen pou l marye. Se sa k fè l di w tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Sa vle di, li pa kite pyès rezèv. Jodi a, n gen privilèj pou n ap mache de viktwa an viktwa. E se privilèj sa, gen anpil nan nou, jiskaprezan, nou rete dans le temps ancien, n ap fè kous nou, e tandiske Mèt la la, li prezan pou l aji. E se sa ke m vle atire atansyon. Li di non sèlman moun ki t ap asiste yo, yo etone, yo etone devan sa k pase a. Les centeniers, les moun ki des alentours, yo etone. E lèse m di w, lòske ou resevwa Jezi Kris nan lavi w, l ap etone moun. Si w wè jiskaprezan, lavi w pa fè moun etone, gon bagay ki pa mache. Bondye beni legliz la maten aswè a. Si w wè lavi w pa etone moun, se sètènman gen kèlke choz ki pa mache. Paske mèt la depi l rantre nan lavi w, li gon bagay li fè ke lekòl pa ka fè, ke lajan pa ka fè, se sa k rele la transfòmasyon. Se sèl Jezi Kris ki transfòme moun. Lekòl fòme moun, men l pa ka transfòme moun. Avèk tout sa lekòl fè, malgre konesans ak savwa, men l pa ka transfòme moun. Sèl legliz ki transfòme moun. E se sèl inik enstitisyon ki rete ak moral li wo, malgre sa demon ka di de li. Jezi! Li etone moun. Lanmò li etone. E jodi a, pèmèt mwen di, vwal tanp lan chire, nou pa nan egziste nan vwal tanp ankò. Kite sa fè kout. Li se okazyon. Men ann wè lavi nou jodi a. Gen yon nan bagay ke m vle atire atansyon. Pandan ke Jezi sou lakwa, li kriye, Elohim, Elohim, lama tsani. Moun ki pa konprann istwa, yo di, woy, men l ap rele Eli. Legliz, jodi a menm si tout moun ta di semèn sa se yon semèn sen, men ou menm ou ta dwe di non, semèn sa se yon semèn de tripotaj li ye. Menm si tout moun ta di semèn sa se yon semèn sen, ou ta di non, semèn sa pa anyen pou mwen. Paske jiskaprezan ou kontinye kloure Jezi avèk menm defo a, avèk menm mès la, avèk menm koutim nan, avèk menm met jip nan ou nan tèt ou a, paske ou soti nan ras papa w, ou soti nan ras manman w, paske ou gen santiman papa, ou gen santiman manman, ou kontinye ap kloure Mèt la sou lakwa. Tande! Moun ki pa konprann sa Jezi ap di a, kote l ap pale pou di, Père, pardonne-les car ils ne savent pas ce qu'ils font. Yo di, men l ap rele Eli, ann wè si Eli ka delivre l. Yo vire pawòl, se pa sa l te di. M pa konn konbyen moun maten nan lè sa a ki vire pawòl, ki mete tèt nan sitiyasyon, ki met dlo nan zye moun, epi pandan la w ap deklare, vwal tanp lan chire. Ki kote? Jodi a, si Sentespri t ap aji nan nivo a, gon pakèt vwal ki ta dwe dechire, paske aksyon w ap fè yo, li ta dwe parèt aklè deja. Pawòl w ap pale antre lakay ou a, li ta dwe pale nan tèt Kafou deja. Yo ta dwe al vil ou deja. Men w kontinye ret la. Ou pran Sentsèn ak tout defo a. Ou kontinye ap rele nan tout la. Epi w ap tann, w ap rele Ozana, Ozana, o pli wo dè syè. Epi w kontinye ret nan menm defo a. Ou anvwale, ou avèg, ou pa wè anyen. Epi w di wi, vwal tanp lan dechire. Li kapab dechire pou moun ki konsyan ke l peche. Li kapab dechire pou moun ki rekonèt eta yo. Li kapab dechire pou moun ki di, m peche. Li lè, paske Mèt la vin mete rekonsilyasyon. E sa k senbolize lakwa. Li di kwa li fèt orizontal, ki vle di relasyon antre lòm ak lòm. Men l fèt orizontal, relasyon antre Dye e lòm. Men èske ou menm ou zanmi avèk moun ki bò kote w la? Bondye beni legliz la. Èske w gen bòn relasyon avèk konpatriyòt ki bò kote w la? Èske w salye moun sa ki bò kote w la? Èske w gen de bòn konduit? Ou poko wè de madanm mari, yonn ap kou dòmi nan kay yo, divòse, pastè pa konnen. Yo soti ansanm, men chak moun gen kabann pa yo. Bondye beni legliz la wi. Epi yo la y ap mache. Epi di yo, yo mare tèt yo, jip yo byen lonmen, epi yo di mwen se kretyen. Epi jiskaprezan m vin di w vwal ou a, li poko chire. Paske si l chire, li di si le Christ vous a affranchis, vous serez réellement libres. Si w toujou esklav, vwal la poko dechire. E lè jou l dechire, w ap afranchi, w ap vin lib, ou p ap esklav peche, ou p ap esklav demon. Men si w kontinye nan menm mès la, nan menm vis la, lèse m di w, vwal ou a kontinye egziste. Men frè e sè, yon semèn konsa, komite a m remèsye nou mesye. Nou pale ak legliz la. N ap pale ak legliz la pou legliz la konprann. M ka konprann tout predikatè te chita pou la libète de nou. Men mwen menm ban m fè nou wè lòt ang lan pito. Pèmèt mwen fè nou wè lòt ang pito. Paske nou ka chita la se vre. Nou chita se vre, nou di ke men ki privilèj lanmò a ba nou. Paske nou an rekonsilyasyon avèk Dye. La rezireksyon de Jezi Kris li transfòme. E Mèt la reyèlman se vre. Li al prepare yon plas nan Jan chapit 14 la. Li di l al prepare yon plas, e li di lè l fin prepare plas la, l ap retounen vin chèche nou. E lèse m di w, dèfwa Mèt la, l ap voye je gade l pa yon grenn moun ki prè pou l vin chèche. Bondye beni legliz la. Dèfwa Mèt la ap voye je gade, li poko wè moun ki prè, paske l toujou wè w ap fè manje tè. Bondye beni legliz la wi aswè a. Li wè w toujou kontinye rete nan menm nivo tè l te konvèti a, avèk menm ògèy la, avèk menm rankin nan, ou toujou nan menm kondisyon an. Lè sa Mèt la gade ak yon lèy tris. Tande, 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 tande yon bagay m vle rakonte w. Li di, non sèlman medam yo, yo rete a distans, men yo la. Y ap gade, e se sa k fè, mesye, medam sa yo, tèlke Mari, pral gen aksè kòm twazyèm pawòl, pou l pral jwenn privilèj, pou l pa lage sèl poukont li, li pral jwenn yon jan, Jezi pral di, gade, fanm nan, men yon pitit gason genyen, e l pral di pitit gason an, men yon manman w genyen. Poukisa? Paske yo te dakò rete anba lakou a. Jodi a, kenpòt jan sa ye, m vin di w rete anba lakou a. Se vre yo ka kritike w, se vre yo ka pale de w, se vre yo ka di tout bagay de legliz la, men m vin di w rete la, paske pandan w rete la, gen gras. Gen bagay Mèt la fè, gen plan l fè pou lavi w, men fò w dakò rete, rete la. E lèse m di, e si Mari rete la, yo di medam yo a distans, kòman w konprann yon fi ki gen zantray, se pitit li, yo bat li, yo krache, epi l kanpe la, l ap asiste. Mari dakò pou l ap gade, men l pa abandone. Dèfwa gen anpil nan nou, se soufrans lan. Kou n rive nan soufrans lan, epi nou bay vag. Kou n rive nan bagay la, oh, enben Bondye konn bay, li pa konn separe. Poukisa kite se mwen sa rive? Li kite sa rive w, se pou l ba w matirite. Bondye beni w. Li kite w rive, se pou w ka konnen pi devan. Paske sa ap pèmèt ou grandi. Li di vwal tanp lan dechire, se paske Dye pèmèt ke jodi a legliz la viv de la gras. E sa k fè l pral di, si vous êtes sauvés, c'est par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est un don gratuit de Dieu. Pa t ap kapab, men Mèt la, piske w kwè ladan l. Li fè l pou ou. E piske l fè l pou ou, m vin di w twa pawòl. Èske w gen lafwa? Èske w prepare w? E ki lè rezireksyon an ap fèt? Èske w gen lafwa? Èske w prepare w? E ki lè jou rezireksyon an ap fèt? Pandan tout yon semèn, ou tande divès predikatè k pale, preche, vwal tanp dechire, ou libere. Wi, ou libere. Men èske w kwè nan Jezi Kris la? Konbyen moun, malgre tout semèn nan, men l tande y ap pale de Jezi, l pa konn Jezi sa a? Konbyen moun pandan tout semèn nan, e gen de moun se pa non sèlman moun ki pa konvèti non, gen de jan w ap mache ou poko konvèti non. Bondye beni w wi aswè a. Gen de kondisyon lavi w ye, gen de jan lavi w konplike ou poko janm jwenn lapè avèk Kris vre non. Paske lavi w twò konplike, gen de bagay w ap twouve w ladan l ou poko jwenn lapè avèk Kris. E m vin di w, si mesye komite yo prepare semèn sa a, 1, li vle chire vwal la pou ou. Bondye beni w legliz la. Li vle ke w wè, li vle ke, gade avègleman an, li fè lavi rerantre ankò nan ou. E pa kite semèn nan fini san ke w pa chwazi. E privilèj ki genyen lòske w chwazi mete Kris nan lavi w, 1, se paske non ekri nan kaye liv de vi a. 2, demon pa ka manje w. 3, ou gen lavi etènèl ki rezève pou ou. Se rezon sa ki fè ke ou dwe mete Kris nan lavi w. E lè sa m di w, si w pa gen Kris nan lavi w, o dènye jou, l ap terib. Ou ka te gen bòn relasyon avèk chak lidè yo, men lèse m di w, si w pa gen pwòp Kris ou, si w pa gen pwòp antèn pa w, si w pa gen pwòp pwisans pa w, lèse m di w, ou p ap ka wè Mèt la nan glwa. Dezyèm aspè, èske w prepare w pou la rezireksyon? Èske kondisyon an? Lèse m di, Dieu nous a appelés à être saints. Dieu fait appel pou ke chak moun sen, pou ke yo gen yon langaj de sentete, pou ke yo gen yon langaj de pureté. Paske li di nan Ebre chapitre 12, vèsè 14, li di, cherchez premièrement la paix et la sanctification. Li di, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Èske ou chèche sa k rele la sanctification, la pureté? Èske bouch ou konvèti? Èske langaj ou yo konvèti? Èske konpòtman w yo, yo afiche yo? Èske yo reflete imaj de Jezi Kris? Si ke w pa gen lapè avèk Kris, malgre tout sa w wè k ap di a, twonpèt la ap sone, men non sèlman w ap vwale, men w ap soud, ou p ap ka tande. Poukisa? Paske zòrèy yo, yo bouche avèk peche. Yo kouvri avèk peche. Ou dans l'aveuglement spirituel. E lèse m di w, si w dans l'aveuglement spirituel, ou p ap ka tande lòske twonpèt la li menm, li ap sonnen. 3, Èske w prepare w pou la rezireksyon? Ah, pastè, m poko mouri, poukisa w pale m de la rezireksyon? Ou pa konn nan ki tan nou ye la? Èske w wè gen tan k rete ankò? E kilè lanmò ap fini? Si lanmò a ta pase aswè a, si pandan w prale a machin nan chavire, wi, yo pa vle m pale gwo pawòl sa a. Èske w prè pou w resisite? Bondye beni, Bondye beni legliz la. Ou wè m fini paske yo gentan fè m sin lè a depase deja. Èske w prè pou rezireksyon an? Èske w prè pou lanmò a? Èske gen yon preparasyon pou fèt? Pandan w ap deklare semèn nan se yon semèn sen, èske lavi w sen? Èske w pi? Èske w pwòp pou rankontre Lemèt? Si jodi a, Mèt la ta rele w, èske w prè pou w ale? Èske w prè pou w ale? Non, gen moun ki p ap ka ale, paske madanm ki nan men l nan pa pou li. Gen moun ki p ap ka ale, paske mari k nan men l nan, li pa pou li. Se vre, li ka tande moun ap prale, men kanta li menm, li poko prè. E se nou k retade Lemèt. Gen de mizè w wè nou twouve n ladan l, se ou k mechan. Bondye beni legliz la. Paske si w ta ranje lavi w deja, Mèt la te vini deja. Ak legliz la pa konprann sa m ap di a. E ou ki rete, se ou ki rete. Lè jou pran desizyon, kòman w konprann? Ou la w ap byen manje, w ap byen viv. Epi madanm nan ap pase mizè Ayiti a timoun yo. Pale fò, pale fò. Ou la, w ap fonksyone, men madanm nan ap pase mizè. Mari w la, l ap soufri pandan ke ou menm ou gen mennaj isit. Ou gen mennaj isit, epi l Brezil l ap pase mizè. Lè l ba w apèl videyo, kouri al sere. Epi w di m semèn sa se yon semèn sen, lèse m di w vwal ou kontinye kouvri tèt ou. E si vwal ou kontinye kouvri tèt ou, ou ka toujou tande, ou ka bay ofrann, ou ka fè tout bagay, men lèse m di w, lè twonpèt la sone, ou se youn ki la. E si mèt la fè apèl avèk ou, ou poko prè. E nou, lè kretyen, se sa n ap tann, kilè mèt la di, vini, nou te prepare plas, vin rejwi, e m t ap kontan pou di, jiskilè m pral adore, san dlo pa koule nan zye, jiskilè m pral adore, san kè m pa janm sote, jiskilè m pral adore, tankou lè sen. Jiskilè, jiskilè, jiskilè. A wi, se la m ap tann jiskilè pou m al wè mesye k te devanse yo, m a chita pou m pale yo, m a ba yo lamen, m a kontan wè yo, m a kontan wè makloup yo. Men konbyen moun ki p ap wè Lemèt? Ou ka wè l vre wi, men ou ka wè dè sen k ap jije w, k ap di men sa m te rezève, malgre w t ap di mwen gen kat, m mache nan plizyè legliz, m te vin yon semèn, yo t ap pale de vwal, men vwal ou a potko janm dechire. E si vwal tanp ou an dechire, lèse m di w, matnan lè sa ou delivre. A, se sa m vle fini avèk li. Dènye pwen m ap pran, si vwal tanp ou an reyèlman dechire. chire, ou pa ka esklav peche, ou pa ka esklav demon. Gen de maladi nan lavi w, li lè pou l soti, paske Mèt la di nan Matye, nan Lik 10, 19, li di gade, li di rien ne pourra nous nuire. Si jodi a ou wè kansè a, ou wè timè a, ou wè doulè a, li kontinye ap nwi w, se paske gon bagay ki pa regle. E se sa li di, Mèt la mouri pou n gen lavi, Mèt la mouri pou n viv an libète. Jodi a pa fè de ou esklav maladi. E m ta renmen chak moun nan lè sa, chak moun. Sa m pral di a, m te di legliz la sa. Nou pa ka pale de yon Dye. Mwen menm mwen gen pwoblèm ak sa. Pèmèt mwen di l. M pa ta vle l deranje pèsonn. Pèmèt mwen di l. M gen pwoblèm lè moun yo ap di m Jan te konn geri moun. Matye te konn geri moun. Pòl te konn geri moun. Men l pa ka di li menm konbyen moun li geri deja. A? Legliz la pa konprann. Bon, mwen. A, ou chak jou ap di men moun ki geri moun. E ou menm? Ah, legliz la pa konprann sa pou m di a. E ou menm? E ou menm? E ou menm kisa w fè deja? Epi l di tout pouvwa m'a été donné. Li di m ap poze men m sou malad yo, kisa l ye? Ebyen konbyen fwa, konbyen moun ou geri deja? Konbyen moun ou priye pou? Bon gen moun menm pou yon poul yo pa ka priye. Epi w kanpe, ou di la, e se sa k fè jodi a, jenerasyon k ap vini jodi a, mwen m ap mande kote l prale, paske y ap ofri nou levanjil san pisans, paske pandan ke levanjil la a tout pisans li, li gen des hommes de Dieu ki gen gras pou sa. A, gen de maladi ou gen, èske m di w? Gen de maladi ou gen, gen de doulè ou gen, li pa gen rapò ak lopital non. Se yon demon k bay li wi. Men si w se yon kote ou pa gen pèsòn ki ka priye pou ou, dyab la ap manje w wi. E lè yo fin manje w, l ap wont wi pou yo di a entèl mouri nan kansè. E pa t kansè l te ye non, men se yon demon ki te nan tete a wi. Se yon demon ki te nan vant lan wi. Se yon demon ki te fè w pa ka ansent wi. Epi nou kanpe, nou di levanjil la pa gen pisans. Mwen vin di non! Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Menm pisans ki te la yè a, li la jodi a. E fè l konfyans pou l delibere w. E se sa k fè m ap deklare a pawòl sa, avèk moun ki kwè l, avèk moun ki gen pisans, avèk moun ki gen lafwa. Lè a rive pou kòmanse goute siksè wayòm nan. Se dènye grenn pawòl sa m ap di, lè a rive pou kòmanse goute siksè wayòm nan. Lè a rive pou kòmanse ap pran odè paradi a. Legliz pa konprann. Hein? M pa fè pati lemond. Li lè pou m kòmanse ap pran, ap tann, ap santi adorasyon ki genyen anlè a. Li lè pou m kòmanse ap genyen koneksyon anlè a. Li di m pa konn ki chan mezanj yo gen pou chante, men sèl sa m konnen, lè m kole vwa m avèk zanj yo, nou va fè yon amoni. A fò m kòmanse genyen menm langaj ak zanj yo. Gen bagay fòk mwen dakò pou m kite yo, gen bagay fò m dakò pou m kontinye fè l. E lè m di m ap fini ak sa. Si w ap soufri, pa deklare m ap soufri pou la glwa de Dye. Non, ou konn sa k fè m ap di w non, pa di l, dèfwa mèt la vle geri w. A, Bondye beni legliz la, Bondye beni legliz la. Ou wè, m te di mesye yo sa, m ap lapriyè pou nou. M ap lapriyè pou nou. Ou konn sa k fè m ap di, m ap di l, paske m pa, gen bagay, m pa temwanye non, m p ap temwanye, m p ap temwanye. Men gen bagay ou dwe viv li depi kòmanse sou latè. Gen bagay ou kòmanse dwe viv li depi kounya. Gen bagay fò kòmanse fè doktè etone pou lavi w. Bagay lè l te ba w egzamen avèk timè a, avèk kansè a pou w retounen pou di men sa Bondye pa m nan ka fè. Konbyen fwa ou retounen, doktè a temwanye se Bondye pa w la k Bondye. Konbyen fwa ou fè vwazin bò kote w la etone. Gen de moun Ayiti, jiskaprezan ou wè l ap rele w. Se pou kisa l ap rele w? L ap rele w. E pa paske pou l bezwen konn nouvèl ou non. Se paske l bezwen konnen si pou l mete plis dife toujou pou l chofe non. Paske jiskaprezan gen kilòt ki nan foli toujou. Jiskaprezan gen moun ki nan kafou toujou. Jiskaprezan gen moun yo mare toujou. Gen de apèl ou resevwa. Yo pa rele w pou yo konn kòman w ye vre, men yo rele pou yo ka konnen si pou yo fè lwa a mache pi rapid. Paske yo fin ba lwa a manje, yo di l chache rès fanmi an pou l bwè dlo. Se sa k fè w wè gen de bagay ki kòmanse rive. Fòk gen moun ki kòmanse kanpe, ki di demon, stop! Lè a rive pou ke levanjil kapab triyonfe. Ah, gen de pwoblèm ou genyen, se pa yon medsen pou ta rele, fò ta gen dèzòm de Dye ki disponib pou li di gade, pastè, malè la, yo di m gen. Li ba l pouvwa. Epi ou poze men, ou di madanm, ou fè konnen, fè pitit. Ah, legliz la pa konprann sa m ap di a. E pou sa Jezi mouri. E sa k fè l bay tout pouvwa yo. Moman rive. Moman rive pou beni, pou pran grenn benediksyon w nan aswè a. Ah wi, m pa konnen pandan tout semèn nan ou te tande mesaj, men m vle priye pou ou. M vle priye pou ou, se paske ou menm ki kwè, si Mèt la fè tout sakrifis sa, gen bagay, li dwe etone lemond. Èske w konprann? M ka konprann valè tan ou pase lopital. M konnen valè tan ou priye. E se sa k pouse anpil nan nou chite. Malgre n legliz men nou voye moun al wè pou nou Ayiti. Paske sa k ap travèse nou an li depase tansyon nou. E paske pa gen moun ki kanpe pou pran defans levanjil la. Nou di non. Mèt la, li chire vwal tanp lan, li di, ou libere. E se sa l di, li wen m pou m anonse non sèlman bòn nouvèl la, men pou m libere lè kaptif, sa yo ki antra. Legliz la, nou pral, pèmèt mwen lapriyè pou ou, pou m ale. Pèmèt mwen lapriyè pou ou. M ta renmen w fè yon ti kanpe. Pèmèt mwen lapriyè pou ou. M pa pral lapriyè paske se mwen ki gen kontak ak Dye. Men m pral lapriyè se paske l di m mèt frape, depi m frape, depi m mande l sa m mande a, l ap jwenn li. E se sa k fè ke m vle lapriyè pou ou. Sa konn rive, ou fè on mwa, ou fè 2 mwa, ou fè 1 an. Gen de maladi ou fini pa ba l vag, paske w te gentan deklare sou lavi w se sa k ap tchwe m. E maladi sa k pou touye m. M vin di w non, maladi sa pa ka touye w paske Jezi te gentan pran l pou ou. E nan Ezayi 53, li di se gras avèk dè mètrisi ke nou sòm geri. E se sa m vle nan fè aplikasyon an. M pral lapriyè pou ou, ou pral mete men w sou doulè a. Gade, gade, wè sa m ap di w la. Ou pral temwanye paske Dye vle di, ah, woy, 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 woy. Dye vle fè yon bagay. Si w te deklare semèn sa se yon semèn sen li ye, gen bagay li dwe kòmanse fèt. Peche ou wè ou goumen ou pa ka kite l la, m vin di w jodi a se dènye jou l nan lavi w. Ou wè tèt fè mal sa, se dènye jou nan lavi w. M pral bezwen moun ki kòmanse di m pral kòmanse jete preskripsyon. Ah, legliz la pa konprann, m fini, m pa preche ankò non. E lapriyè m ap lapriyè. M bezwen de moun ki gen ase de pouvwa, ki di wè mwen menm, lè m rive m ap jete boutèy medikaman sa, mwen bwè l lontan, men l pa ka geri m. Yo t ap pale m on Jezi ki konn geri. Jodi a m ap eseye a Jezi. M eseye tout doktè, m eseye tout medsen, men jodi a, ban m eseye Letènèl dè zame. A wi, m eseye, se vre m eseye a plizyè repriz, men jodi a ban m fè konfyans ak nonm sa a. M ap mande, m ap mande, kounye a, mete men w sou doulè a. Sa fè lontan la, ou pa bezwen di anyen. Mete men w sou tèt chaje a. N ap lapriyè pou ou. Pandan tout semèn nan fini. Demen si Dye vle, mesye a ap kontinye fè kous li. Men mwen m te vle priye pou ou. Paske ou dwe gon temwanyaj. Gen de moun ou oblije rele pou di Senyè m nan fè l pou mwen. Gen de moun ki te di si w marye ak mesye sa a, e gade w a gade, ou p ap janm reyisi. Men lè se jou ou ap reyisi paske w konekte anwo. E piske m konekte anwo, ebyen m afeksyone avèk lè choz d'en haut. E piske m afeksyone, lè a rive pou mèt la aji. La renmen w kòmanse ap mache nan sal la. Mete men w, mete men w kote. Kote doulè a. Le maître est ici. Amen. Ou pa kapab ret ladan l. Depoze men w. Ou mèt depoze men w pa lafwa. Ou mèt depoze men w pa lafwa. Ke Mèt la aji kounye a. Ke le Sentespri li aji kounye a. Alelouya! Ke Mèt la aji kounye a. Ou mèt fè l konfyans. Ou mèt fè l konfyans. Gade, ou eseye plizyè fwa. Nou mèt fè Dye konfyans. Li kapab. O wi, li kapab. Ah, ou vin nan sanktyè a, ou vin la pou vin nan reparatè de brèch la. Li ka repare w, li ka konstwi w, li ka ba lavi w lòt direksyon, li ka ba lavi w lòt sans. Oh, ou wè tout mwayen ou genyen, chak tan kòb la rantre, li kraze. Chak tan kòb la rantre, lè sa gon pwoblèm. Timoun yo ap fè kri nan dòmi, gon èzili ki lage. Chak tan w kouche, gen fanm de nwi k ap kouche avè w, l ap ba w enfeksyon. Lè a rive, paske vwal tanp lan dechire. Si vwal tanp lan dechire. esklav maladi ankò. Kite men w la. Kite men w la. Kite l ladan. Kite men w ladan. Lè a rive pou ke mèt la aji. Eli di sa. Li di n ap poze men sou maladi a ap geri. Oh, fè twòp tan yo imilye w. Mari a meprize w, fanmi meprize w, men moman se moman pa w li ye. Voici les miracles qui accompagnent ceux qui ont cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. S'ils boivent quelque breuvage mortel, ils ne feront point de mal. Ils imposeront les mains malades et les malades seront guéris. Seyè, nou di w mèsi nan yon okazyon konsa. Gen anpil k ap selebre, ki pran pou fèt, e ladann yo sou. Men nou menm n ap salmodye, paske gras avèk sakrifis la, m p ap pale de peryòd la, men m ap pale de ak la ki te komèt la. Ak lòske w chwazi, ou imilye, ou pran soufrans lan, ou di moun yo te konn pandye sou kwa, se moun ki te modi, sa vle di ou pran malediksyon an, jodi a pou nou beni. Gen anpil nan yo, yo nan sal la, men yo gon chèn malediksyon k ap pouswiv yo. Tout sa yo manyen, tounen kont yo. Ebyen, piske yo la, lè w mouri a, jodi a, a la kwa, yo brize, ou di sa wi, ou brize pou nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur toi. Et grâce à ses meurtrissures que nous sommes guéris. E m deklare kounye a ke tout demon ki ap aji kont yo, o non de Jezi, m ba w lòd pou ale, sòti nan lavi yo, rantre la nan lavi yo, a plizyè repriz, ou ba yo doulè, ou kanpe nan vant lan la, o non de Jezi, m ba w lòd pou ale, e m brize, sòti nan lavi yo, ke yo libere. Gen la k ap soufri, malgre medikaman yo bwè, men doulè a kontinye la, malgre medikaman, malgre doktè yo wè, yo kontinye ap soufri, men yo la, yo la, yo bay tan, piske yo rantre la, se ou k kapab, se ou k ka aji, o non de Jezi, o non de Jezi de Nazarèt, m pase lòd ak tout demon ki te la, ki te konn dòmi avèk yo, nan rèv yo, pandan yo kouche, li pran fòm fi, li pran fòm gason, les trois femmes d'Égypte, o non de Jezi, m pase lòd kounye a ak tout lòt fanm d'Égypte ki te marye avèk yo nan mond envizib, o non de Jezi, m pase lòd pou ale, m brise pisans ou, sòti nan lavi yo, ke yo libere, se pou yo libere, se pou lè yo kouche, se pou yo dòmi nòmal, pou gason pa kouche yo nan dòmi, pou fi pa kouche yo nan dòmi, gen demon ki pran fòm chyen, ki pou kouche yo, o non de Jezi, mwen deklare ke yo libere, Senyè se sa w di, ou di piske ou voye nou pou n libere les captifs, gen ki kaptire, demon pran lespri yo. Chak tan yo di pou lapriyè, yo pa ka lapriyè, yo pa ka chante, yo dekouraje. O non de Jezi, m deklare ke tout demon dekourajman ki te nan lavi yo, o non de Jezi, m pase w lòd pou ale, mwen brize pisans ou. M deklare o non de Jezi ke tout tristès yo chanje an jwa. E m deklare o non de Jezi, alelouya, ke tout dlo ki t ap koule yo seche. M deklare ke tout dlo ki t ap koule yo seche. O non de Jezi, m pase lòd ak tout tristès ki te la, ki te anvayi frè m nan, ki te anvayi sè m nan. O non de Jezi, m chanje tristès la de la jwa. Senyè, genyen ki gon doulè, gon migrèn, gon katarak ki nan zye a. Yo pa kapab wè byen, yo pa kapab li byen, malgre yo gen linèt yo pa alèz, paske gon demon ki nan zye a. O non de Jezi, pase lòd ak tout demon ki te okipe zye yo. O non de Jezi, m pase lòd pou ale e m brize pisans ou. Sòti nan lavi. Ale, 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 ale. Kite espas la. Ke legliz la libere. Ke legliz la libere. M deklare yo pa ka mouri. Legliz ou pase san. Ou fè plan aksidan. Ou fè plan pou detwi yo. Pou san yo koule. O non de Jezi. M deklare ke tout sèkèy ki te la, kounye a, m anvwaye sèkèy, m bouche antèman yo, m anvwaye antèman, m bouche twou, o non de Jezi. E si w kwè Mèt la aji pou ou, ann di mèsi Senyè. Di Senyè Jezi. Depi plan lanmò. Ki te fèt sou lavi mwen. Ki te fèt sou lavi mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. Mwen anvwaye yo. Mwen anvwaye yo. Ke tout nan sèkèy. Ke tout nan sèkèy. Ki te fèt sou lavi mwen. Ki te fèt sou lavi mwen. O non de Jezi, mwen kraze yo. O non de Jezi, mwen. O non de Jezi, mwen kraze yo. O non de Jezi, mwen kraze yo. Leve men w, leve men w, m ap fè w di pawòl sa pou n fini. Alelouya. Gade, di o non de Jezi. O non de Jezi. Tout kote y ap nonmen non m. Tout kote y ap nonmen non m. Ah, m ta renmen w di l avèk fwa. Leve men w anlè, leve men w anlè. Ou kapab konprann nou ap temwanye. M ta renmen w di l avèk fwa. Di Senyè Jezi. Senyè Jezi. Tout kote y ap nonmen non m. Se pou espas sa pran dife. Ah, legliz la pa konprann sa m ap rakonte a. Legliz la pa konprann sa m ap di a. Kit w ap reyinyon ki fèt ak nou, kit w ap kote nou ye, kit w ap kote yo mare nou. E deklare sa sou lavi. Deklare sa sou lavi. Leve men w anlè. Leve men w anlè. M pa ka fè yon semèn revèy isi. Non. Mesye yo mete kòb deyò. Chak moun sot Timbisimbe, yo vin la, yo vin akonpaye. E pou mèt la aji. Leve men w anlè. Gade, m ap fè w di yon pawòl. Gade, lè Mèt la kreye latè, li di avèk lapawòl li kreye. Lè moun yo ap fè espedisyon, se lapawòl yo itilize. Nou pral fè lapawòl kont lapawòl. Ah, nou pral fè lapawòl kont lapawòl. Leve men w, di o non de Jezi. O non de Jezi. Tout vye pawòl. Tout vye pawòl. Yo te pwononse sou lavi m. Yo te pwononse sou lavi m. Mwen deklare yo san efè. Mwen deklare yo san efè. Ah, ah, ou kòmanse konprann sa m ap di a. Alelouya. Ah, ah, leve, leve men w, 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 leve men w. Ke espas la cho kounye a. Alelouya. Leve men w, leve men w. Di Senyè Jezi. Tout vye madichon. Tout vye madichon. Ki t ap swiv mwen. Ki t ap swiv mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Chase yo. Mwen chase yo. Chase yo. Tande, li di si le Christ vous a affranchi, vous serez réellement libres. Se ke w pa ka esklav ankò. Gade, leve men w anlè, leve men w anlè. Lè a fini, m fini, m fini, lè a fini. M ta priye pou nou plis, men lè a fini. Leve men w anlè, leve men w anlè, leve men w anlè, leve men w anlè. Di Senyè Jezi, mwen pa esklav ankò. Senyè Jezi, mwen pa esklav maladi ankò. M pa esklav tristès ankò. Senyè Jezi, Senyè Jezi, ke tout dlo ke tout dlo ki ta vle koule nan zye m, ki ta vle koule nan zye m, ke yo seche. Ke yo seche. Ke tout plan lanmò ke tout plan lanmò ki ta fèt sou lavi mwen, ki te fèt sou lavi mwen, o non de Jezi, o non de Jezi, mwen chase yo. Mwen chase yo. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Mwen libere. Mwen libere. Mwen pa esklav ankò. Mwen pa esklav ankò. Mwen pa esklav ankò. Mwen pa esklav ankò. Vive le nom de Jésus. Vive le nom de Jésus. Aplodi Seyè. Alelouya, alelouya, alelouya.